Ankò nou salye lemond, nou salye Pòtoprens, nou salye tout moun pilat k ap viv nan 10 depatman ki pa kapab viv gwo gwo kokennchenn evènman sa ki mete kè anpil popilasyon pilat la nan kè sote ke nou genyen 3 rivyè ki monte nan yon otè plis pase 4 mèt kote ke li inonde plizyè ri e nou gen plizyè kay ki deja inonde, nou gen jan n ap gade la konbyen ekta kawo de tè ki deja inonde e gen plizyè tèt betay ki pòte dispari daprè sa imaj ke nou t ap gade maten an nou te voye, nou te wè ke bèf yo te vrèman nan dlo e de tanzantan dlo a t ap monte. Donk sa se wout nasyonal ki pou mennen ravin Twonpèt, bouk la ki relye bouk la ravin Twonpèt jiska Gwo Mòn. Donk nou kapab wè pa gen pasaj, se sèlman kay yo ke n ap obsève. Nou kapab di se yon sitiyasyon ki bay anpil enkyetid pou moun k ap viv nan zòn nan. Paske pou la se a fè twazyèm fwa depi ke nou viv yon jan sitiyasyon konsa, nou te kapab di apati de 16 septanm 2004, li te fè l menm jan. Te gen plis pase 19 moun ki te mouri, anpil kay te kraze nan epòk, te gen anpil bèt ki te mouri. An 2004, nou te gen menm evènman sa, jounen samdi sa ki se 6 mas, ke evènman sa li menm li repete ankò nan komin nan. N ap mande otorite eta atik yo, n ap mande Lakwa Wouj, Pwoteksyon Sivil pou yo kapab pote popilasyon an sekou, paske gen anpil moun ki bezwen abrite, ki pa gen kote pou yo ale. Donk, n ap mande si toutfwa lameri ta va obsève kòman dlo a li menm l ap monte, se ta va devwa li pou l kòmanse repati ansanm avèk moun yo pou al mete yo nan abri pwovizwa. Donk, n ap gade kòman dlo a tounen yon litoral, kote nou kapab di kòmsi se yon lamè, nou pa wè espas jaden, nou pa wè espas wout, se sèlman dlo a ki konsa. Donk, n ap viv yon evènman ke nou pa t panse, paske lapli abitye tonbe, se maten an, lè nou leve, nou wè ke dlo a li menm li monte nan eta sa. N ap di tout moun rete vijilan, nou genyen Lakwa Wouj ki ansanm avèk nou, nou genyen anpil popilasyon an tou ki ta vle pote sekou, men ki pa gen wout pou yo pase. Donk, se yon sitiyasyon ki vrèman bay anpil, anpil tèt chaje. N ap gade li, n ap viv li, moun Pilat ki konnen zòn sa a, nou te kapab di se zòn Siklèt ki relye a Kafou Onben. Nou abitye wè kay sa yo tou pre rivaj la. Donk se konsa li menm li vle monte otè miray yo, nou kapab di ki vrèman bay anpil, anpil enkyetid a zòn nan. Donk nou kapab regade otè miray la avèk kay yo, kòman sa li menm l ap evolye. Nou rete an kontak ansanm avèk nou, toutfwa ke gen evolisyon, n ap mete popilasyon an an kominikasyon. Donk rete branche ansanm avèk nou.